Gloire à Dieu, gloire à Dieu, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Bondye beni w zanmi chanèl legliz la. Mwen salye nou trè fò nan non presye non Sovè nou Jezikri ki te imole, ki te krisifye, ki te aksepte kloure sou de poto kwa Gòlgota. E mwen di Bondye mèsi pou privilèj li ban mwen nan moman sa a, pou chanèl legliz lan kapab rantre lakay ou. E mwen salye trè espesyalman Madam e Sè Oriles. Madam Oriles se yon zanmi chanèl legliz lan, li trè aktif e se yon moun k ap travay darachpye pou avansman non sèlman chanèl la e avansman levanjil. M espere ke Lesenyè li kapab beni Madam Oriles avèk tout famiy li, e Lesenyè kapab pwoteje tout famiy Madam Oriles. Madam Oriles nou salye w trè fò. Ke Bondye beni w sè mwen. Kontinye travay paske rekonpans ou l ap trè gran anwo. 295 fransè. Yon chan ke tout moun renmen chante, ke tout adoratè, adoratris, yo renmen adore avèk chan sa a. Yon chan ki gen de pawòl dò, de pawòl beni nan chan sa a. Nan 295 fransè, pawòl la di tel que je suis sans rien à moi. Tel que je suis sans rien à moi. Èske w te konnen kiyès ki te ekri chan sa a? E nan ki optik chan sa a te ekri? Ebyen, se tou sa nou pral wè ansanm avèk ou nan moman sa a. 295 fransè Tel que je suis sans rien à moi. Otè sa a, se te yon jèn anglèz ki te ekri pawòl sa yo nou jwenn nan 295 fransè ki di, Tel que je suis sans rien à moi. Nou di w, se yon jèn dam anglèz ki te ekri chan sa a. Non jèn dam sa a se te Charlotte Elliott. Charlotte Elliott, li te fèt dan lèzane 1789 e Charlotte Elliott ta pral mouri an 1871. Istwa ap esplike pou di Charlotte Elliott, li te gen yon bèl jenès. E Charlotte Elliott li se te yon moun ki te trè popilè. Men a 32 zan sèlman, Charlotte Elliott te vin rive tonbe malad, andikape. Lòske Charlotte Elliott te andikape, Charlotte Elliott li te kondane sou kabann opresyon. Charlotte Elliott te kondane sou kabann depresyon, padon, se depresyon. Charlotte Elliott li te kondane sou kabann depresyon. Charlotte Elliott pa t gen pèsòn. Tout zanmi te vire do ba li. Ami, kòlèg, frè, sè, manman, papa, zanmi prè, zanmi de lwen, yo tout te vire do bay Charlotte Elliott. Charlotte Elliott te santi l tousèl, te santi l abandone, te santi l imilye. Istwa esplike pou di, Charlotte Elliott te vin tonbe nan yon gwo refleksyon. Charlotte Elliott te tonbe nan gwo refleksyon, kote Charlotte Elliott t ap di an li menm, Mwen santi m twò pechè pou Bondye ta resevwa mwen. Nan refleksyon Charlotte Elliott, Charlotte Elliott t ap di li santi l twò pa bon, li santi l twò pechè pou Lesenyè ta resevwa li. Istwa avanse pou di, dans les années 1822, Charlotte Elliott ta pral resevwa yon vizit. Charlotte Elliott ta pral resevwa yon vizit yon evanjelis swis, li te egalman yon medsen, ki te rele César Malan. Nou di w César Malan, li se te yon evanjelis swis e li te egalman yon doktè. Lè evanjelis la te rive bò kote Charlotte sou kabann depresyon, evanjelis lan te abòde Charlotte avèk pawòl sa a, pou di, Tu dois venir tel que tu es à l'agneau de Dieu. Evanjelis la apwoche Charlotte pou di Charlotte, nan sa w ye a, ou dwe vin jwenn Bondye jan ou ye a. Tu dois venir tel que tu es à l'agneau de Dieu. Cela veut dire, Charlotte, ou dwe vin jwenn Bondye jan ou ye a. Sa fè m konprann ke Charlotte, li pa t ankò aksepte Jezi. Men evanjelis la ta pral abòde Charlotte pou di Charlotte, tu dois venir tel que tu es à l'agneau de Dieu. Tu dois venir tel que tu es à l'agneau de Dieu. Ou dwe vini jan w ye a, vin jwenn ti mouton Bondye a ki te mouri pou te ka bay nou lavi. Pawòl sa yo te tèlman asire Charlotte, te tèlman rekonfòte Charlotte, pawòl sa yo te tèlman remonte kouraj Charlotte. Istwa rakonte pou di, toudenkou Charlotte ta pral aksepte Lesenyè Jezi. E atèl pwen menm ke Charlotte pral ekri gwo kokennchenn chan sa a ke nou jwenn nan 295 fransè, fransè Chant d'Espérance ki di, Tel que je suis sans rien à moi. Zanmi, ami, frères et sœurs, ou menm ki pral tonbe sou ti bout videyo sa a, mwen vini pou m di w, nan kèlkeswa sikonstans ke ou ye, nan kèlkeswa doulè ke ou ye, nan kèlkeswa soufrans ke ou ta twouve ou ye, Kèlkeswa ou ta imilye, kèlkeswa yo ta mete w akote, kèlkeswa yo ta bliye w, men gen yon moun k ap panse avè w. Charlotte Elliott te panse li pa t ap jwenn yon moun vizite l yon jou, men Lesenyè Jezi. Lesenyè Jezi ta pral detekte yon evanjelis swis pou te vizite Charlotte, pou te fè Charlotte santi ke gen yon moun k ap panse avèk li. M pa konnen konbyen fwa yo imilye w, konbyen fwa yo mete w akote, konbyen fwa yo bliye w, pwòp moun pa w abandone w. Men, m ap di w nan moman sa a, gen yon zanmi ki renmen w. Gen yon zanmi ki toujou ap panse avè w. Gen yon zanmi ki toujou ap fè plan pou ou. Gen yon zanmi k ap rele w. Gen yon zanmi ki vrèman apresye w. E atèl pwen menm, li te oblije separe l de twòn li pou l te desann pami nou, pou l te fè plan pou l te ka rachte w ankò, ki se Lesenyè Jezi. Nan kèlkeswa sikonstans ou ye, Lesenyè Jezi, li wè w, li konnen w, e l ap fè plan pou ou. M pa konn konbyen moun ki te santi tout espwa fini pou li. M pa konnen konbyen de moun petèt maladi te. nan depresyon, menm jan avèk Charlotte. M pa konn konbyen moun kounye a, yon desepsyon, li sèvi l kòm yon depresyon. Li rann li abandone. Men, gen yon moun k ap panse avèk ou, ki se Lesenyè Jezi. Charlotte pral di, Tel que je suis sans rien à moi, Senyè, jan mwen ye a, pran mwen konsa, m pa gen anyen. Jan mwen ye a, Senyè, aksepte m konsa, silvouplè. M soti pou m di avèk chak zanmi, chak frè, chak sè k ap pral tonbe sou videyo sa a, ki nan yon sikonstans doulourez, ki twouve l nan yon amètim, men gen yon moun ki wè amètim ou yo, gen yon moun ki wè soufrans ou yo. Gen yon moun ki wè doulè ou yo. Gen yon moun ki wè kalamite ou yo. Gen yon moun k ap fè plan pou ou. Mwen santi yon nesesite pou m te fè ti pale sa a avèk chak zanmi, chak frè, chak ami chanèl legliz la. E poukwa pa sila yo poko abòne avèk chanèl la ki pral tonbe sou ti moso videyo sa a. Petèt ou gendwa nan yon moman difisil. Nan yon moman ke ou konn menm ap fè vye panse pou ta siside tèt ou. Men kite m di w sa, gen yon moun k ap panse pou ou. Gen yon moun ki renmen w. Gen yon moun k ap fè plan pou ou. Gen yon moun, lè w abandone, lè yo imilye w, lè yo bliye w, k ap fè plan. E sa k fè li di, Nan pousyè a li retire pòv la, nan fimye, nan fatra a li retire endijan an, pou l fè l chita pami gran yo. Ke Lesenyè li kapab reponn nan kri w yo, nan depresyon w yo, nan doulè w yo, nan andikape w yo. Andikape yo, yo konn vini sou tout fòm, zanmi oditè. Li gendwa pa fizikman, ekonomikman yon moun konn andikape, li konn twouve l nan depresyon. Lè w se yon moun ki pa posede anyen, menm pwòch fanmi w abandone w. Ou konn premye pitit, epi ou pa menm pase pou dènye pitit. Yo imilye w tankou se yon etranje, tankou se yon endijan. Men kite m di w sa, Lesenyè Jezi kapab leve tèt ou. Lesenyè Jezi, li kapab leve tèt ou, zanmi oditè. Si Charlotte te vin jwenn Lesenyè Jezi pandan l te andikape a, pandan l te sou kabann depresyon an, Lesenyè Jezi ta pral fè Charlotte gras. Ou menm, nan kèlkeswa sa w ye, Lesenyè kapab fè w gras. M espere ke Bondye fè w gras nan sa w ye a. M espere ke Bondye tande kri w yo. Petèt ou gen lontan w ap kriye, ou gen lontan w ap lamante, ou gen yon bi devan Lesenyè. Se pa tande l pa tande. Ni se pa reponn li pa reponn ou. Tout bagay Bondye, li gen yon tan fikse. Paske Labib nou di, yon jou pou Bondye li egal a 1000 an. E 1000 an pou Bondye li egal a yon jou. Bondye fikse yon jou byen detèmine pou l retire w nan sa w ye a. Bondye retire yon lè byen detèmine, zanmi oditè, pou l retire w nan sa w ye a. Pa dekouraje. Ou pa bezwen dezespere. Ou gen yon gwo Bondye. Ou menm ki poko aksepte Jezi, kite m di w sa, Lesenyè l ap ret tann ou nan kèlkeswa jan w ye a. Ou pa oblije tann ou tonbe sou kabann depresyon pou aksepte Jezi. Ou pa oblije tann ou andikape pou aksepte Jezi. Ou pa oblije tann ou aksidante pou aksepte Jezi. Vini jan w ye a. Pa di ou pa gen, ou pa gen anyen, ou pa posede anyen. Pa di ou pa konn pale, pa di ou pa gen rad, pa di ou pa gen bèl kay, pa di ou pa gen bèl vizaj, ou pa bo gason, ou pa bèl fanm, pou w vin jwenn Lesenyè. Charlotte te vin jwenn Lesenyè Jezi sou kabann depresyon. Charlotte te vin jwenn Lesenyè Jezi tou andikape. Ou menm petèt, ou gen dwa fizikman palan, ou anfòm, ou pa manke anyen, ou pa manke yon pye, ou pa manke yon men, ou pa manke yon grenn zye, Lesenyè ap tann ou avèk de bra louvri. E sa k fè li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. je vous donnerai du repos. Wi, nan Matye 11, 28, Lesenyè rele tout moun. Depi w santi w fatige, ou santi w bouke, ou santi w imilye, ou santi w abandone, gen yon moun k ap rele w. Li pa lòt ke Lesenyè Jezi. M espere ke Lesenyè Jezi kapab beni chak zanmi, chak ami, chak frè, chak sè, chak sèvitè, chak sèvant Bondye ki pral tonbe sou bout videyo sa. Petèt ki nan yon moman parèy, menm jan Charlotte te sou kabann depresyon. Menm jan Charlotte te tonbe andikape. Men Dye te fè gras. M espere ke Lesenyè kapab fè w gras. Ke Lesenyè kapab beni w. Ke Lesenyè kapab touche w. Ke Lesenyè li kapab geri w de tout enfimite. Ke Lesenyè kapab geri w de maladi w la, zanmi oditè. Ke Lesenyè li kapab reponn priyè w la, demann ou a. Ke Lesenyè kapab fè w gras. Ke Bondye beni w, zanmi m yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye touche w, ke Bondye fè w gras. Paske gen gras, gen anpil gras nan Lesenyè. Se te zanmi w, frè w, Edris Exavier. Mwen salye kameramann nou, m pa t fè sa o debi. Jodi a, kameramann nou pa la, men se madanm mwen, e se li menm k ap sèvi nou. Mwen salye w sèvant Bondye, ke Lesenyè beni w, ke Lesenyè fè w gras, ke Lesenyè kontinye pwoteje lavi w. M ap mande w, ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa a pou la premyè fwa, ou gen yon bagay pou fè wi, abòne avèk chanèl la. An nou avanse ak chanèl la. Pataje video nou yo. Se pa sèl ou ki ta renmen tande pawòl sa yo. Pawòl ankourajman sa yo. Pawòl pou rekonfòte sila yo ki santi yo nan feblès. Sila yo ki santi yo vle tonbe an depresyon. Sila yo ki santi yo imilye. Pawòl sa yo. Se pa sèl ou menm ki ta vle tande. Pataje video nou yo. Like. Gade, mwen bezwen pou chanèl la avanse. Mwen bezwen pou yon jou, pou chanèl la genyen anpil moun k ap tande pawòl yo. Paske chanèl sa a, se tout sa k depann de legliz. Se tout sa k depann de Labib. Se tout sa k depann de adorasyon, mesaj. W ap jwenn etid sou li. W ap jwenn kiz biblik sou li, w ap jwenn tout bagay ki gen rapò avèk levanjil Jezikri a, w ap jwenn yo tout sou chanèl la. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, n ap kwaze pou yon lòt moman. Tchaw, n ale!